Ayibobo tout moun, byenvini sou chanèl paw la ke renmen anpil la ki se chanèl tout ti sekrè mistik, non pam se Za ou nèg vodou a, on bon moun, on bon feray. Se toujou yon plezi mwen menm poum pase devan yon kamera pou kem kapab pataje konesans mistik ki egziste nan kilti nou, nan spirityalite nou ki se vodou. Jodi a nou pote yon gwo sekrè mistik pou ou, ou menm ki se vodouyizan, ou menm ki se ougan, ou menm ki se manbo, nap mandew pou tande nou avèk anpil atansyon, tande nou avèk anpil konpreyansyon, tande nou avèk anpil kalite dodyo, swiv nou nan tout entegralite pou kapab konprann byen sa ke n pral di a. Nou toujou di sa, kèlkeswa konesans ou mal pran, se yon konesans wap mal pratike, kèlkeswa konesans ou mal retni, wap mal pataje l. Se poutèt sa, nou mandew si w gen moun kote w la kap fè bri, di moun nan leve, osinon, al chita yon lòt kote pou kapab tande emisyon an nan kas ou, nan reseptè ou, nan kèlkeswa aparèy Android oubyen aparèy elektwonik ke ou menm wap gade videyo sa. Nòmalman, ki konesans nou pote pou ou jodi a? Jodi a nou pral moutre ou kijan ou kapab bòne yon lakou. Bòne lakou a mistikman pou move zè pa antre, ou konn tande ou gen lakou w la, lakou w gen baryè epi zonbi antre nan lakou a. Ou tande baka ap kouri, ap kouri dèyè baka, oubyen ap kouri dèyè vòlè, ap kouri dèyè move je, yo pa wè lòt kote pou yo antre, se nan lakou lakay ou a pou yo antre. E jan nou pral moutre w kijan pou bòne lakou a, non sèlman li pap sèlman pou move zè, men lap itil ou tou lè gen yon vòlè antre nan lakou a, li vin leve yon bagay ki pa pou li, lap ret kanpe la. L ap ret kanpe la paske se pa ou ki te mete l anndan an. Nou pral montre w yon mwayen ki fasil, ki trè senp ou kapab bòne yon lakou. Ou kapab bòne yon lakou mistik. Ou gen dwa aletranje, ou vle bòne lakou w pou move zè pa antre, pou moun pa vin fè mal. E lè w bòne lakou a, avantaj ki genyen lè w bòne lakou a, moun pa ka vin depoze pyès pou ou nan lakou a. Depi l vin depoze pyès la, l ap rete la. Paske se yon lakou ki bòne non sèlman pou l pwoteje pitit lakou a, Lakou a bòne, epi pou l pwoteje lakou a an swa, tout sa ki nan lakou a, moun, choz, kèlkeswa bagay li ye, eksetera. Donk, fason sa a, n ap mande w pou tande nou avèk anpil atansyon, rale plim ou, rale kaye w pou w make. E youn nan avantaj ki genyen nan sa ke n pral di a, se paske ou pa bezwen anpil kòb pou w fè sa. Ou pa bezwen anpil kòb, ou pa bezwen al kay papa bòkò, ou pa bezwen al kay manman manbo pou yo pran anpil kòb nan men w pou bòne lakou. Premye bagay ankò, ou kapab fè l pou kò w sanw pa bezwen moun. Il suffit ke ou tande tout emisyon, ou swiv tout etap yo, wap kapab fè l pou kò w. Avan ke n pataje konesans lan, nap di ou menm ki fèk rejwenn kominote a, premye bagay ou gen pou fè, ou gen pou abòne e kite yon kòmantè anba espas videyo sa ke wap gade a, nan espas kòmantè la, epi like emisyon an. Ou menm tou ki gentan fè pati kominote a, ou konn travay la deja, ou konn modòd la, ou konn fòmil la, e kòm ou abòne deja, ou gen pou pataje, like epi kite yon kòmantè epi pou travay la kapab kontinye fèt, pataje l avèk lòt moun pou moun ka rejwenn kominote a pou ke travay la li kapab rive pi lwen kote nou menm nou swete. Nòmalman, an nou tounen nan sijè nou. Ki mwayen, ki fason ki pi fasil ou kapab bòne yon lakou pou move zè pa antre, pou zonbi, pou vòlè pa vin vòlè afè w nan lakou a, pou pitit lakou a kapab pwoteje lè l anndan lakou a, pou lougawou pa manje pitit lakou a. Pou w fè sa kounye a la, men kisa w ap bezwen. W ap bezwen yon zepi mayi chèch. W ap bezwen yon zepi mayi sèch. Lè nou di yon zepi mayi sèch la, bon zepi mayi a wi, zepi mayi, e pa vye mayi etranje non, pa al achte mayi etranje, pran ponyen mayi etranje non, zepi mayi a. W ap bezwen 4 zepi mayi sèch. W ap bezwen 4 zepi mayi sèch, bon zepi. Bon zepi ki gen anpil grenn ladan l. W ap bezwen 4 zepi mayi sèch. W ap bezwen 4 men sèl. W ap bezwen 4 men sèl. W ap bezwen yon poul pent. Gen moun ki pa konn sa k poul pent lan wi. Poul pent, yon poul ki genyen ti takte, ti takte, ou konn gen gri, blan e nwa ladan yo. Poul pent, li gen gri, li gen nwa, li gen blan, li konn gen jòn ladan, li konn gen plizyè koulè ki mele ki bay poul lan yon koulè pent. W ap bezwen yon poul pent, men poul pent lan, se yon kòk pou li ye. Wè sa m ap di w la? On kòk pou li ye. W ap bezwen yon kòk pent ki gen koulè pent. W ap bezwen yon kòk. Ebyen kounye a la, lè w fin genyen kòk la kounye a la, w ap bezwen yon balèn wouj, yon bouji jòn. Yon balèn wouj, yon bouji jòn, epi w ap bezwen 3 wòch ki soti nan dlo dous, sa vle di nan yon rivyè dlo dous. W ap bezwen 3 wòch. Men kisa w ap fè. W ap leve yon jou, w ap leve yon jou mèkredi. W ap leve yon jou mèkredi avèk 4 zepi mayi a, avèk poul pent lan, ok, 4 zepi mayi a, avèk poul pent lan, epi avèk 4 men sèl la, epi 3 gwo wòch la ki soti nan rivyè dlo dous la, epi balèn wouj la, epi bouji jòn nan. Men kisa w ap fè. Nan jou mèkredi sa w ap leve, ou p ap pale avèk pyès moun. Premye bagay w ap fè, w ap kenbe yon non nan tèt ou paske ou pral batize lakou a sou yon non pou lè gon vòlè antre nan lakou a pou w ka voye vòlè a ale. Ou pral batize regleman sou yon non. Men kisa w ap fè. Nan jou mèkredi a, w ap leve ou p ap pale a pyès moun, ou p ap lave bouch ou, sa vle di ou p ap bwose bouch ou. W ap leve sanw pa lave bouch ou. W ap leve, ou p ap pale avèk pyès moun. Nan granm maten. Men kisa w ap fè? W ap fouye 4 tou nan 4 pwent lakou a. 4 tou nan 4 pwent lakou a. W ap pran balèn wouj la, w ap trase l sou demand ou, sou koze w, sou pawòl ou. W ap adrese bitasyon bò manman w, w ap adrese bitasyon bò papa w. W ap adrese ogou feray, nèg tay fè, kanson fè, nèg vante m pa fye nan balèn wouj la. W ap bay fas ou solèy leve. W ap adrese balèn nan avèk mèt Atisole. Balèn wouj la avèk mèt Atisole. Lè w fin adrese l avèk mèt Atisole, ou prale devan pa pòt la, w ap pran kleren, w ap jete 3 kou, 3 kou kleren, w ap adrese Legba. Legba baryè, Legba gran chimen, Legba kafou, Legba simityè. W ap fin adrese Legba, ou jete 3 kou kleren nan pa pòt la. Lè w fin fè sa kounya la, w ap pran balèn wouj la, w ap kole l nan mitan lakou a. Lè w fin kole l nan mitan lakou a kounya la, w ap pran kòk la, kòk pent lan, w ap koupe kou kòk la. Tande wi, w ap koupe kou kòk la. Lè w fin koupe kou kòk la, w ap mete kou kòk la apa. San kòk la, w ap degoute l, w ap mete l nan yon resipyan, nan yon kwi, ou ka mete l nan yon resipyan, nan yon kwi. Kounya la, nan premye tou ki devan lakou a, agoch, w ap mete yon zepi mayi, yon men sèl. Sou non, si se Ti Jozèf w ap batize regleman an, ou batize l Ti Jozèf sou non. Si se Ti Michèl, w ap batize l sou non Ti Michèl la. Ou mete yon zepi mayi, yon zepi mayi, ou mete yon men sèl, epi ou mete youn nan wòch ou te al pran nan rivyè a, epi nan san kòk la, ou vide de twa gout nan tou a, epi ou bouche l sou non an. Ou bouche premye tou a. Ou ale nan lòt la, nan lòt tou, nan lòt tou a, ki adwat lakou a, sou devan lakou a, ou fè menm jan an. Nan lòt tou yo, ou fè menm jan an. Ou mete 4 zepi mayi, 4 men sèl. Kounye a, ap gen yon tou ki pa gen wòch. Wòch la, kisa l reprezante? Nenpòt vòlè ki vin vòlè nan lakou a, fò l pran kout wòch. Kounye a la, tèt kòk la, men kisa w ap fè? W ap fouye yon tou nan mitan lakou a, avèk rès san kòk la. W ap fouye yon tou nan mitan lakou a, epi w mete tèt kòk la sou menm non an ankò. Lè w fin mete l sou menm non ankò, ou bouche tou a. Ou bouche tou a. Lakou sa a, lakou sa a, li tou bòne pou lavi. Li tou bòne pou lavi. Kounye a, lè w fin antere tèt kòk la, w ap pran bouji jòn nan, w ap adrese bouji jòn nan, w ap remèsye tout ginen yo, epi w ap pran bouji a, w ap mete l sou tou a. Ou bouche a nan mitan lakou a, w ap kore li avèk yon wòch kèlkonk pou l fin boule sou tou a. Apre sa, rès 4 tou yo, w ap vide kleren sou tou yo, w ap kanzo yo, w ap ba yo dife, w ap chofe yo, epi w ba yo non yo. Kèlkeswa moun ki antre nan lakou a, zanana kou pengwen, pit kòm mawon, kèlkeswa moun li a, depi se pa ou ki te otorize l vin vòlè nan lakou a, vin pran bagay san otorizasyon, l ap ret kole. Kèlkeswa zonbi, zonbi p ap ka antre, baka p ap ka antre, move je p ap ka antre. Si gon moun ki vin tann poud pou nan lakou a, l ap ret kanpe tann ou la. Paske moun p ap ka antre nan lakou a vin fè pitit lakou a mal, lougawou p ap ka travèse lakou sa pou l vin manje yon timoun nan lakou a. Kèlkeswa move zè, move je, move moun ki ta antre nan lakou a vin fè yon bagay ki pa sa, san otorizasyon w, san konsantman w, enben l ap rete la nan lakou a. Se te gwo bout tonton resèt sa ke nou te pote pou ou. Mwen menm Zaou nèg vodou a, on bon moun, on bon feray. Nou pa di nou pi bon, men nou pale sa nou konnen.